N ap salye tout oungan, tout manbo, tout wonsi, tout laplas, tout pòtdrapo, tout ondjonwou, tout ontògi de la Dogwesan. Non pa m se Oungan Sambael, kowòdonatè nasyonal Cecil Platfòm Vodouyizan Ayisyen. Frè m ak sè m ki nan kat kwen peyi Dayiti. Jodi a, Ayiti rive nan yon sitiyasyon ki gravman grav. Kote ke nou gon kriz politik ke Leta, politisyen yo pa janm jwenn yon tèt ansanm tout bon vre pou peyi a demare. Nou gon kriz alimantè kote ke agrikilti yo pa panse de li, elvaj, anviwònman. Nou gon kriz ensekirite kote ke pifò vodouyizan yo pa gen manman ak papa, yo dechouke yo, yo pa gen kay, pifò ladan yo al antre anba vant moun ki se gang. E moun gang sa yo, se moun ki nan Leta a ak moun ki nan politik la ak sektè prive a ki ame yo. E ki moun yo bay chay la pote, se nou menm vodouyizan. On fason pou yo ka boule peristil la, touye nou, asasine nou. Leta sèmante li p ap bay vodouyizan èd li. Lè w tande yon moun di w li jwenn yon èd nan men Leta, se paske Leta sa a itilize l pou l eksplwate l, oubyen ke l te konn fè wonga pou Leta, oubyen l te konn fè wonga pou minis la. Òganizasyon entènasyonal yo p ap bay okenn òganizasyon vodou èd, menm si l te rele PAM, li te rele USAID, elatriye. Paske yo se òganizasyon pwotestan, yo dirije pa pwotestan, yo p ap ba nou. Leta a tou se yon Leta pwotestan, li p ap ede vodou. Nan kad sa, nou menm wongan, manbo, fò nou met tèt nou ansanm pou nou fè yon dyalòg vodou, pou nou jwenn yon isi, pou nou debloke vodou a kote li ye nan enpas li bloke a. Chak maten nou leve nou di bonjou. Chak apremidi nou di bonswa. N al dòmi, men nou pa vin avèk yon plan. Fò nou gon plan pou nou wè kòman nou ka fè yon peristil depatmantal, yon jaden botanik pou nou fè kesyon elvaj e pwoteje anviwònman zòn nou an. Fò nou pèmèt depatman yo devlope tèt yo atravè vodou a. Fò nou pèmèt wonga ak manbo yo met tèt ansanm pou nou fè yon òganizasyon tout bon vre ki pou kwafe tout òganizasyon nou genyen yo, pou kwafe konfederasyon, federasyon, asosyasyon, platfòm, regwoupman e latriye. Federasyon elatriye. Tout tan nou pa mete nou ansanm pou nou chita, pou nou vin a yon pwojè vodou, yon pwojè vodou pou devlope vodou a, pou nou gen lekòl pwofesyonèl, lekòl alfabetizasyon, lekòl nòmal, ebyen vodou p ap fè yon pa nago, yon pa kita. Se pa chita senpleman pou di w se gwo ongan, ou te la lontan, oubyen ou te la nouvo. Se pou nou tout chita ansanm pou nou bliye gwo ongan an ak ti ongan an, men pou nou mete ansanm. Nou gen ase resous imèn, ase lajan. Si nou chak mete 100 goud, 500 goud chak mwa yon kote, pou nou jwenn dè milya de dola, pou nou fè de gwo pwojè a kou tèm, a lon tèm e a mwayen tèm. Frè m ak sè m, ann reflechi sou avni pitit nou, avni peristil nou, avni pa nou, pou nou kapab korije erè nou fè nan vodou, pou vodou a ka ale vè lavan. Non pa m se Rongan Sambael, kowòdonatè nasyonal Cecil Platfòm Vodou Ayisyen. Mwen renmen tout moun e nou tout se youn. Fò nou met men nou ansanm, fò nou fonn ansanm pou nou tounen youn, jan lwa yo mande l la. Ke lwa yo, gad yo, pwen yo akonpanye nou. Ayibobo, ayibobo, tout frè, tout sè. Ak.